Love and light, love and light. Powerful energy, love and light. Mwen di mèsi, Mèt Gran Chemen, Legba, Marasa, tèt mwen, zansèt mwen yo, Anpayè Jean Jacques Dessalines. Non, mwen se Boukman bò kay Monboyinan. Sa se yon ti videyo. Vrè mwen non m, premye non m se Marie. Powerful non. M te vle fè yon ti videyo pou lame Ayiti. Lame Ayiti, nou konnen Ayiti pran endepandans li avèk fòs egregò lame endijèn. Anpil nou menm ki pa konn istwa nou de Tousen, nou pa konn istwa nou de anpayè Jean Jacques Dessalines avèk tout gwo jenero nou yo, Kapra Lamò, Petyon, Christophe, fanm vanyan nou yo, Cécile, Fatima, e tout lòt zansèt yo ki pa konn, pou nou menm ki pa konn istwa yo, e ki pa konn kòman Ayiti pran endepandan l. M konnen lame sa a te kraze pa entènasyonal gouvènman Ozetazini ki se enemi nou depi 1915. Yo vini avèk lame pèpè pa yo, yo kreye ba nou an Ayiti. E depi 1915, nou gen 1934. Nou konnen ke yo te kite Ayiti. Yo kite lame ewopeyen nan pou nou. Nou konnen lame sa k an Ayiti a, se pa lame Ayiti li te ye. Nou konnen nan ki sa lame sa te vin tonbe nan bay koudeta, se pou sa Ozetazini te kreye l menm, pou te ka kenbe gouvènman pou yo, pou te kenbe dwàn pou yo, pase tout dwàn administrasyon an Ayiti, tout biznis ki an Ayiti, se pa pou Ayiti. Se depi lè Ozetazini te retounen an Ayiti vin mete pèp sa anba esklavaj ankò. Pou anpil nou menm ki pa konn sa. Ayiti pa t dirije depi 1806. Ayiti pa endepandan depi 1806. Ozetazini te kidnape peyi sa ankò avèk Spain, Ewop, Britain, Angletè, Kanada, ki se timoun Ozetazini, an Frans, yo tout te retounen pou y al pran revanj. Desalin nan konstitisyon 1805 lan di nou piga nou jamè kite kolon sa yo mete pwent pye yo an Ayiti ankò. Men nou gen yon bann konze ki pa ayisyen, ki pa otantik, ke ki pa moun, ki pa gen mantal, ki pa patriyòt, ki te toujou bezwen retounen anba kolon ankò. Èske nou konnen 1806, apre endepandan nou, Ozetazini, gouvènman Ozetazini te mete anbago sou Ayiti. E nou konnen, apre 1806, tout anbago Ozetazini mete sou peyi sa a, jiska no jou. Nou konnen lajan ke nou peye avèk an Frans ki fè Ayiti vin pòv nan eta l ye la. Konbyen nou menm ki konnen edikasyon nou pa fèt de otantik ayisyen? Liv nou yo pa fèt de otantik ayisyen. Timoun nou yo pa menm manje manje otantik ayisyen ankò. Lopital nou pa ayisyen. Nou pa gen anyen ki otantik ayisyen ankò nan peyi a. Se sa k fè peyi a vin tonbe nan tou kaka sa a li ye jodi a. Tankou Trump te di nou Ayiti se yon tou kaka, nou pa renmen verite, Ayiti depase yon tou kaka kounye a. Nou nan 20, 24, nou 21 tyè, 21 syèk, gade nan nivo ke nou ye. 1806, nan 17 syèk tchèk, Ayiti te pi bèl ke jan n ap viv kounye a. Mantalman, espirityèlman, edikasyonman, agrikiltiman, nan tout fòm, Ayiti te pi bon, te pi byen ke nan 21 syèk ou wè n ap viv kounye a. M vle voye yon mesaj espesyal pou lame sa a k ann Ayiti a, Jovenel Moïse t ap eseye retabli avèk regrè. Li te vle yon ti chanjman pou peyi a nan dènye minit, paske nou konnen se pa t nou menm ki te mete l prezidan. Nou konnen se sistèm nan ki te mete l. Sistèm nan, nou konnen l deja, k ap dirije pa Ewopeyen, k ap dirije pa Spen, k ap dirije pa Legliz Katolik, k ap dirije pa Angletè. E Legliz Katolik, lè nou kòmanse atake yo, nou konnen yo menm se de lanmò, se sou san yo viv. Moïse ki asasine an Ayiti a, si l asasine vre, jiska mentnan m pa janm kwè Moïse asasine. Paske nou pa t wè kò l, nou pa konnen si li asasine vre, si se egzile yo egzile l. Paske sa se pa anyen pou Ozetazini pa fè. Ozetazini ap fè fim sa yo toutan. Men, m pa konnen. Se li menm a madanm li, a fanmi l ki konnen. Paske kòm Martine Moïse te fè pati nan asasinasyon an tou, paske pa gen moun ki timoun piti. Mwen jwenn tout enfòmasyon nan radyo kote nèg yo t ap pale lè yo te fè konplo pou y al asasine Moïse, 7 2021 nan 7 jiyè. Yo rantre, yo te pran radyo a, yo pran lajan ki te anndan an, yo pran tout sa ki te anndan an. E nèg kolonbyen yo, lè yo te rive, Moïse te gentan asasine. E m pa kwè Moïse te asasine lakay li. Ok? E pou nou menm ki pa konn istwa sa yo, nou p ap janm konnen yo, mwen jwenn rèkèd sa yo an anglè nan radyo, nan kominikasyon ki t ap pale, e Badio li menm byen fò nan asasina a, pase Badio li menm gen moun ki t ap ba l mesay pou l bay Mike kijan pou yo fè asasinasyon, pou yo pa t kite okenn tras. Si yo di menm chyen lakay Moïse yo te sipoze asasine l, kòman fè Martine Moïse ap viv? Pase yo te di pou yo pa t kite pèsonn moun ap viv. Dakò? So, m p ap bezwen al pi lwen avèk ti videyo a, avèk mesaj sa, paske se pa sou sa m vle pale. Mwen vle voye yon mesaj pou lame Dayiti. Ti bout lame sa Moïse te kreye a, li pa t anpil, men li te vle restore lame a back. Malgre li pa t kapab fè l, paske li pa t kapab fè l koz de anbasad ameriken. Anbasad ameriken, e pa anbasad ameriken non, Ozetazini pa rekonèt lame an Ayiti. Sa fè yo pa rekonèt li paske yo te kraze lame endijèn nou yo. Yo konnen kisa nou te fè an Napoléon. Yo konnen kisa nou te fè tout etranje yo ki te an Ayiti, ki t ap, ki te an chaj, ki te sou koloni an, ki t ap dirije antanke mèt sou koloni an. Yo konnen ki moun nou ye. Yo konnen kisa nou ka fè. Yo konnen ak ki espirityalite nou te pran endepandan nou. Sa vle di, yo pa ka tande pawòl lame endijèn sa a. E nou wè BSAP yo parèt sou konn yon fòs ki ka reprezante lame endijèn nan. Paske yo poko achte BSAP yo, tankou polis yo, tankou polis gang sa n ap gade an Ayiti a. E ti gwoup lame sa, on pi fò ladan yo ki nan lame a, ni nèg ki an tèt lame a, se menm ansyen lame Ozetazini te kreye ba nou an. Se menm koranpi yo. Se menm anpil ladan yo ki te nan sou Aristide, se yo menm ki nan lame a. Se yo menm anpil ladan yo ki te nan sou ki nan polis nan kounye a, se menm ansyen granmoun sa yo ki te nan lame a, ki nan tèt polis la. Kriminèl sa yo, yo p ap janm renmen byen pou Ayiti. Yo p ap janm renmen byen pou pwoteje pèp la, pwoteje richès Ayiti. Yo p ap janm renmen byen pou devlope, pou pwoteje è yo, pwoteje dlo a, pwoteje tout souverènte peyi an. Ebyen, mesaj mwen gen pou nou, si se mwen nou menm, inifòm sa k sou nou an, etire l. Inifòm sa k sou nou an, nou pa merite l. Nou pa merite l pou n ap viv menm sou tè a an Ayiti, pou dega m wè k ap fèt an Ayiti. Pou dega m wè k ap fèt depi sou 3 ane ki pral rive la a apre asasina Moïse. Kote nou te ye, nou te kite yon prezidan mouri la sou nou, nou pa t pwoteje yo. Kote nou te ye? Kote nou te ye? Èske nou, èske yo te met zo nan bouch nou? Èske yo te mete zèb nan bouch nou? Menm jan yo te peye polisye koranpi sa yo pou yo te k bay moun pase pou y al asasine Moïse, kòm Moïse pa t asasine lakay li. Men plan an te byen fèt. Se yon fim ki te byen fèt. Se yon fim Hollywood ki te byen fèt. Kote nou te ye? Nou fout mechan. Nou pa merite pou nou gon inifòm sou nou. Nan 2 dènye tan la, m wè sa pèp sa ap pase, y al devan baz nou kote nou ye a. Avèk lajan pèp la, yo voye nou al etidye yon lòt peyi. Yo voye nou al Sèlvadò. Yo voye nou al aprann, al pran training nan lòt peyi pou nou te ka pwoteje tè sa a, pou nou te pwoteje Ayiti. Èske nou pa wè ki valè derespektan Sendomeng fè ansanm avèk nou? Tou dènyèman la a, èske nou te fè pati nan mèsenè sa yo ki ta al touye jèn gason Bsap sa yo nan Petyonvil nan 7 fevriye ki sot pase la a? Èske nou te la? Èske nou te gen inifòm lame a sou nou? Èske nou te gen inifòm polis lan sou nou? Nou t al fè pati detwi jèn gason sa yo ki te sèmante pou yo sèvi, pou yo pwoteje peyi Ayiti, ke ki pa menm nan payroll, ki p ap touche. Ok? Si se mwen nou menm, etire inifòm nan sou nou. Ariel gen plan. Ariel pa nouvo nan gouvènman an. Ariel nan gouvènman sa a depi lè m potko fèt. Ariel a madanm Maniga se pitit sistèm nan yo ye. André Michel se pitit sistèm nan. Kaplim se pitit sistèm nan. Ariel, André, Ariel Henry fè pati nan detri kochon kreyòl nou yo. Ariel Henry se pitit, se menm ras pati sou Divalye yo. Ok? Nou konnen se advantis li ye. Èske n konnen Ariel te fè pati pou te detri kochon nou yo? Yo te prepare yo. Ok? Ti Claude sa nou wè a se pepinyè Ariel Henry. Aristide se pepinyè sistèm nan. Dèske yo plis pa vle wè Aristide tou kounya Women katolik yo, legliz katolik yo, se paske Aristide te vin akadre vodou an, menm si se yon vodou katolik, li te akadre l, li mete l nan fòm de relijyon. Tout sa yo se rechèch mwen jwenn. Ebyen, se swa nou nan kan pèp la oubyen nou pa nan kan pèp la. Nou parèt tout kò nou nan 2 dènye fwa la yo pou bal reyèl k ap tire sou pèp la, pou gaz akrimojèn yo konn lage sou moun nan Afghanistan, nan Irak, mwen se yo k ap lage sou pèp la nan lari a, kisa nou fout itil? Etire inifòm nan sou nou. Nou pa itil Ayiti anyen, nou pa itil pèp la anyen. Enben, mesaj sa yo se pou lame pèpè sa a, lame yo te konn ap rele po bannann sa a, Moyiz te fè sakrifis pou l te mete rekanpe. Nou konnen kòman l sakrifye, si l sakrifye vre. Nou konnen koz li te vle remonte lame a ankò, nou konnen sa fè pati de asasinasyon l. Kisa nou itil? Sa nou itil? Etire inifòm nan sou nou. Etire inifòm nan sou nou. Nou pa merite pou nou sou tè Ayiti. Èske nou pa wè ki frekansite Sendomeng fè ansanm avèk nou? Ansanm avèk souverènte peyi a. Gen nou, m wè gen youn nan chèf lame a ki te pran pòz ki t ap kriye, ki te di men sa nou te bezwen. Èske nou konnen Aristide te vann avèk otorite Clinton, Aristide te vann tout sa lame a te genyen avèk Sendomeng? Èske nou pa wè ki frekansite Sendomeng ap fè avèk nou? Èske etranje sipoze antre nan peyi a avèk bato militè? Èske lòt foreign gouvènman eksteryè sipoze antre vin sou lanmè nou? Èske nou pa wè Kanada, an Frans? Èske nou pa wè Kenya ki antre nan peyi a, ki yon lòt koranpi pi mal pase Ariel? Èske nou sipoze aksepte yon bagay konsa? Kisa nou itil nan peyi a? M ap pale avèk nou, jenn gason, jenn fanm, k al pran enfòmasyon nan lòt peyi, jenn gason, jenn fanm, k al pran enfòmasyon pou nou pwoteje tè Ayiti. Kisa nou fout itil nan peyi a? Bann fo moun, bann restan moun. Nou pa moun. Lame Ayiti bati, Ayiti pran revolisyon avèk lame endijèn, avèk spirityalite fòs peyi a. Kisa nou konn de Desalin? Kisa nou konn de anpayè nou yo? Kisa nou konn de wòyè nou yo? Nou pa moun. Al chèche konn istwa nou. Etire inifòm nan sou nou. Pèp la mande nou sekou, nou pa pwoteje pèp la. Nou konnen pa gen okenn, nou ta sipoze konnen menm si yon zwazo vole nan peyi a, nou ta sipoze konnen kote zwazo sa soti. Nou ta sipoze kontwole èpòt yo, kontwole tout sa k ap antre nan peyi a. Gade kòman dominiken peye vakabon vakabòn kraze yon baryè sou fwontyè a. Kisa nou konnen k ap antre sou chak fwontyè yo? Zam k ap antre nan peyi a. E misyon k ap antre nan peyi a pou vin detwi Ayiti. Kisa nou fout itil lame sa a? Lame koranpi sa a, kisa nou itil? M konnen Apre lame endijèn nan, nou pa janm vrèman gen yon lame an Ayiti. Tout se yon bann koranpi nou ye. Paske se Ozetazini ki kreye nou. Anben yo pral detri nou ankò. Yo gentan gen plan pou y al kreye yon lòt gwoup militè pou nou an Ayiti. Yon lòt gwoup jandam. Se yo ki te vin a jandam. Se yo menm ki vin a frap. Se yo ki kreye Tonton Konstan. Se yo menm ki kreye tout sa k ap pase an Ayiti. Kisa nou konnen de anbasad yo? Èske konnen anbasad ameriken se yon baz militè l ye? Èske nou konnen yo gen anba lakay? Èske nou konnen de organ trafficking k ap fèt an Ayiti? Èske nou pa ta sipoze pwoteje timoun nou yo de organ traffic k ap fèt an Ayiti, k ap touye timoun nou yo, jenn fanm, jenn gason, k ap touye yo, k ap pran ògèn yo, ki pral vann yo aleksteryè peyi a? Èske nou konnen de jenn gason sa yo, ti jenn gason sa yo ki mete nou an defi? Tout wout yo ki bloke. Tout wout yo kote pou manje antre nan peyi a. Èske nou konnen Privè ap antre manje, ap bay Dominiken otorite pou yo antre avèk kamyon manje yo lèswa anndan peyi a? Lè baryè sa a te fèmen, kounye a baryè a ouvri. Èske nou konn sa? Èske nou konnen tout moun k ap antre avèk dwòg, k ap soti a dwòg nan peyi a? Kisa nou itil? Kisa nou vo Ayisyen? Nou pa diy pou nou fèt an Ayiti. Nou pa diy pou nou rele Ayisyen. Nou se son de konze, nou se son dan trèt, bann lame sa yo. Ki lame nou ye? Èske nou pa konn lame sipoze pwoteje e sèvi, pwoteje teritwa l, pwoteje pou okenn lòt lame pa vin pase avèk avyon sou teritwa pa nou an? Èske nou konnen son atak li ye pou nasyon an? Kisa nou itil lame sa a? Kisa nou vo? Etire inifòm nan sou nou, nou pa itil anyen. Se mesaj sa a m te pote pou nou menm, ti gwoup lame sa a ki an Ayiti k ap manje lajan taks pèp la. Lè yo voye nou al etidye lòt kote, se avèk lajan pèp la yo voye nou al etidye. Kisa nou itil Ayiti? Kisa nou itil dyaspora a? Kisa nou itil Ayisyen menm? Kisa nou itil? N ap bay Ariel sekirite. Nou pa sipoze antre nan politik peyi a. Kisa nou itil? Aristide ki kraze lame a ankò kòman fè nap pran lòd nan men Aristide, kòman fè nap pran lòd nan men Privè, kòman fè nap pran lòd nan men bann koranpi sa yo nan peyi a. Kisa nou itil? Sa nou itil? Nou fout mechan. Kisa nou itil Ayiti? Nou pa digne pou nou nan peyi a. Nou wè menm nou menm nou kòmanse viktim nan peyi a. Eske nou konnen ki mèsonè ki te antre nan peyi a 7 fevriye ki tout al detri Bsap yo? Kote kominikasyon nou? Ok? Kote secret service nou yo? Kòman fè etranje ap antre nan peyi sa nou pral akonpaye yo? Kòman se nou pral akonpaye Kinya? Ti jèn gason sa yo kap detri Ayiti, kap kidnape jenn fanm, jenn gason nou yo, k ap fè zak sou jenn fanm, jenn gason nou yo. Ti bagay sa a, nou ka jere yo. Nou ka jere yo. Nou ka jere ti bagay sa yo. Nou pa bezwen okenn fòs etranje. Dayè se yon trèt li ye, ni nan konstitisyon 1805 lan. Nenpòt etranje ki antre ann Ayiti, ki asèpte, nenpòt prezidan ki mande pou etranje vin antre ann Ayiti, ou se yon trèt pou lanasyon, ou sipoze elimine yo sou plas piblik. Kisa nou menm lame sa a, ti gwoup lame sa a Jovenel te kreye a, kisa nou fout vo, kisa nou itil peyi a, kisa nou remèt Ayisyen, kisa taks peyi a, taks pèp la, dola 50 dyaspora a n ap touche a, kisa nou fout itil Ayiti? Nou pa merite pou n ap viv sou tè sa a. Nou pa moun, nou son konze, nou son trèt, nou pa sipoze ap bay Ariel sekirite, nou pa sipoze ap bay okenn biznis prive sekirite. Ok? Frantz Elbé ou pa sipoze gen biznis sekirite w. Ok? Son trèt li ye pou lanati, pou lanasyon. Ou pa sipoze, kote w jwenn kòb pou defann sekirite, pou peye sekirite, kote w jwenn kòb si w pa nan gang? Kote w jwenn zam pou w bay moun fè sekirite prive pou ou? Ou pa ka fè sa. Ok? Lajan taks pèp la pa sipoze pran polis gang sa pou pral bay anbasad sekirite, pou pral bay biznis Boulos, Arab, Mez, Kawoli. Nou pa sipoze al ba yo sekirite. Se pèp la pou nou sipoze sèvi. Se sekirite fwontyè yo. Se sekirite lanmè a. Se sekirite è a. Se sekirite sa k ap antre, sa k ap soti nan peyi a. Se sekirite prizon nou yo. Kisa nou fout itil? Nou fout mechan. Lanati ap jije nou an jenerasyon an jenerasyon. Se mesaj sa a m te pote pou nou soti nan men zansèt yo. Tout nèg lame, dezame nou. Si nou pa ka kanpe pou nou pwoteje Ayiti, pou nou pwoteje pèp la, pou nou pwoteje nasyon sa a, nou dezame nou e tire inifòm sa a sou nou. Se mesaj sa a m te pote pou nou, nou menm lame sa a Jovenel te kreye ki pou te kòmanse pwoteje Ayisyen, pwoteje dyaspora a, pwoteje Ayiti, pwoteje nasyon sa a. Nou pa moun pou n ap viv ann Ayiti toujou. Se mesaj sa a m te pote pou nou. Ayibobo, Awochenago. Ayiti se yon peyi souverènte, se yon peyi endepandan, se libète ou lanmò. Abinader fè respè w. Men w ap ranse avèk Ayiti, fè respè w. Abinader. Gouvènman entènasyonal yo fè respè nou, Ayiti pa timoun ki rete avèk nou. Ayiti se granmoun, Ayiti granmoun, li granmoun nèt. Fè respè nou. Kite bouda manman nou Ayiti an repo. Se mesaj sa a m te pote pou nou. Ayibobo, Awochenago, libète ou lanmò. Ayiti pa non linyon fè lafòs. Ayiti se libète ou lanmò. Linyon fè lafòs, se non konstitisyon Tousen Louvèti l te ye. Konstitisyon enperyèl peyi a se libète ou lanmò. Mouri ou lib. Sa se mesaj ki soti nan men zansèt yo. Sen Mari, Boukman, Bò Kay Manbo, Inan. Ayibobo, Awochenago. Bye bye for now.